Anpil nan nou tonbe, men anpil nou la toujou. Jodi a se jou pa nou. Jodi a se jou pa nou pou nou pran beton an, ki revyen nou de dwa. Paske nou konnen te gen yon pèsonaj ki te gen yon misyon, ki te rele Jean Bertrand Aristide, li p ap mouri san misyon l lan pa akonpli pou peyi Dayiti. Alò jodi a, nou menm, jenn gason ak jenn fanm ki gen kolonn vètebral, ki pa t janm pè, nou pa t janm pè, e jodi a ankò nou pa ka pè, paske jodi a, chak jou gon jou, men jou sa a, se jou pa nou an li ye. Ala bèl sa bèl! Ala bèl sa bèl! Lè jenn gason ak jenn fanm ki te nan goumen, yo t al kache, yo antre, yo sòti, yo antre, yo sòti, men avèk lespwa gen jou sa a gen pou rive. Jou pou Lavalas ta pran beton an, ki revyen nou de dwa a, jodi a nou sòti. Nan Petyonvil, le grand Force Populaire de Bwa Jalouzi konsyan, Mòn Èkil konsyan, Bristou konsyan, Bouk Chanpay konsyan, Dezèmit konsyan, lè 5 seksyon kominal konsyan ke nou reklame jou sa e jou pa nou, n ap kore san rezèv wa nou an, Prezidan Jean Bertrand Aristide. Shalom, shalom! Jodi a, nou p ap jwe. Jodi a, nou pa vin jwe. Nou vin pran sa Bondye te kite pou nou an. Avèk pèsonaj Jean Bertrand Aristide ki gon misyon pou l debloke peyi sa, pou l mete lapè nan peyi sa, lavalasman.